Wi, m konnen w gen pwoblèm. Figi w toujou gra. Toujou gon ti bouton chak tan k ap leve nan vizaj ou. Figi w kòmanse fè pli. Men, pa enkyete w. Gen anpil engredyan natirèl ki la pou l ede w ansanm avèk vyeyisman, lwil ki nan vizaj ou, epi mak akne yo. Se sa m pote pou nou jodi a. Nan resèt sa a, m pral itilize yon engredyan ki se safran ke yo itilize anpil nan pwodui bote. Sa m gen la, mwen gen yon ti bòl ladann m ap ajoute yon kiyè, m pa fin plen kiyè la non, yon kiyè safran, ok. Tousuit aprè, mwen ajoute 3 kiyè lèt evapore. Lèt la bon anpil pou po nou, pou idrate po nou. Gon bagay ou pat konnen, mwen vin di w nan videyo sa jodi a. Ou wè safran, engredyan sa ke w ap gade la, li genyen pwopriyete pou retade vyeyisman po nou. Pil ti pli ou ka gen sou do men w, nan vizaj ou, ebyen aplike safran kòm fasyal, w ap sezi wè rezilta. Lè m fin byen melanje yo kounya, m ap ajoute demi kiyè jelatin san savè, ok. Jelatin san savè la, mwen sèlman ajoute demi kiyè ki ka bay anviwon 2 a 3 gram. Epi m ap byen melanje li. Paske fò jelatin nan ansanm avèk safran, fòk li fonn, ok, pou l vin ban m yon melanj omojèn. Tousuit aprè, m ap bezwen yon ti chodyè, yon ti kastwòl. M ap pran tout pwodui mwen an, mwen vide l ladan li, epi m pral mete l sou dife, ok. Yon fason pou m te ka jwenn pwopriyete jelatin nan, paske se li menm ki pral pèmèt pwodui a rete sou po a epi m ap dekole l ankò, ok. Se sèlman sa l la. Li la pou l bay pwodui a elastisite, ok. Tout pandan l sou dife a, w ap bwase li epi w ap kite l fè prèske 2 minit konsa sou dife a, ok. Epi lè l fini, sa w ap fè, w ap desann li. A note ke safran li genyen sibstans antioksidan e anti-enflamatwa e li genyen vitamin A, C, B ladan l ki kapab amelyore sikilasyon sangin nou. Lè m fin retire l nan chodyè la kounya, m ap bwase li, ok, m byen bagay li yon fason pou l te ka frèt, apre sa pou al itilize l sou po w, vizaj ou, men w k ap fè pli. Bon m di w, fè sa 2 fwa pa semèn sèlman epi w ap deja wè rezilta ke safran li pote sou po nou, li vrèman bon anpil anpil. M gen pou m vini avèk resèt savon turmeric la pou nou ki se safran, toujou rete konekte paske nou pral jwenn anpil bagay sou paj la. Pataje videyo a, mèsi anpil, a yon pwochen videyo!